Pawòl Bondye a pale nan kè nou chak jou sou yon nouvo fòm. Jodi a, li ap envite nou pou antre nan yon pwosesis kote nou dwe kòmanse pa rekonèt ki plan Bondye yo toujou pi gwo ki plan pa nou yo, epi nou dwe rekonèt ki Bondye toujou antre pwoblèm nou yo nan plan li yo. Nou sèlman bezwen aji lafwa nou nan Papa Bondye nou an. Se nan sans sa, nou dwe genyen yon relasyon ki chita sou baz libète avèk Sila ki renmen nou anpil anpil la. Nou antre nan relasyon sila, Bondye pale anzak ak nou menm jan li te pale ak limanite nan Betleyèm. Menm si ou tout piti, men mwen pral fè ou gran nan Bondye. Lè nou kenbe relasyon nou avèk Bondye, nou kapab reyalize anpil bon bagay kote n ap viv tankou moun osinon kòm sitwayen. Se konsa nou tout, nou dwe pataje kè kontan, lapè ak lespwa ki Bondye ba nou ak tout moun ki nan lantouraj nou. Lè nou kenbe relasyon sila ak Bondye, n ap dekouvri nan ki fason nou kreye yon monn nouvo, yon Ayiti nouvo. Nou dwe kòmanse travay sila andedan kè nou depi jodi a e pou toutan. Se pou Bondye Papa nou an beni nou byenveni. Amèn.